Sosyete a la pou met presyon sou ou, men sosyete a pa la pou ba w anyen. Lè w pran yon desizyon epi bagay yo pase mal, yo p ap ba w anyen. Y ap kanpe, y ap gade w. Okontrè, anpil fwa, se ri y ap ri w. Men yo pa konnen se presyon yo t ap met sou ou ki fè w marye. Yo pa konnen se presyon yo t ap met sou ou ki fè w gen mennaj. Bon, èske sa s on pwoblèm si yon moun gen 35 an, 40 an, 45 an, oubyen 50 an epi moun sa a li pa marye? Oubyen moun sa a poko marye? Èske sa s on pwoblèm? Èske sa s on pwoblèm si yon moun gen 35 an, 40 an, 45 an, 50 an tou epi moun sa a li pa gen mennaj? Èske sa s on pwoblèm? Nan tou de ka ke m site la yo, sa pa pwoblèm pyès. Nan tou de ka ke m site la yo, sa s on desizyon pèsonèl. S on desizyon ke ou menm ou ka pran. Pa gen moun ki ka pase w lòd. Si ou menm ou deside pou w marye, w ap marye. Si w deside ou pa vle marye, donk, ou pa marye. Pa gen pyès moun non ki ka di w anyen. Si ou menm ou deside gen mennaj, w ap gen mennaj. Si ou di non ou pa vle gen mennaj, donk ou pa gen mennaj. Se desizyon pèsonèl, pa gen moun ki ka fòse w fè anyen pou tèt ou. Se ou k deside sa w vle pou tèt ou. Se menm jan ou ka leve maten an la, ou di, bon, jodi a la lakay mwen, se bannann m ap kuit. Pa gen moun ki ka pase w lòd, ou kuit bannann paske ou granmoun, ou lakay ou. Bannann w ap achte a, w ap achte l a kòb ou. Ou kuit sa w vle. Se menm jan an tou, si ou chwazi gen mennaj, ou gen mennaj. Si ou di non, ou pa chwazi gen mennaj, ou pa gen mennaj. Pa gen moun ki ka ba w presyon, paske se yon desizyon pèsonèl. Menm jan tou, si ou pa marye oubyen si ou poko marye, si ou pa chwazi marye, pa gen moun ki ka ba w presyon, paske se desizyon pa w. Ok, se yon desizyon pèsonèl. Anpil fwa, sosyete a mete presyon sou nou. Mwen menm, m pa pran presyon sosyete a, mwen menm. Si m ap marye, m ap marye, paske m vle. Oubyen si m p ap marye, m p ap marye, paske m vle. Ou menm tou k ap gad videyo a, si w vle marye, ou marye. Si w pa vle marye, eben ou pran desizyon ou di w p ap marye. Se pwen ba, ou fini wi. Ok? Paske, anpil fwa, sosyete a mete presyon sou nou. Anpil fwa, sosyete a vle pou n fè sa sosyete a vle. Non. Ou menm ou dwe defann tèt ou. Se ou menm ki pou fè sa w vle a, sa k ap bon pou ou a. Desizyon ou santi k ap bon pou ou a, ou pran l. Pa desizyon sosyete a vle a non, desizyon ou santi k ap bon pou ou a. Sosyete a li menm, l ap gade, l ap met presyon sou ou. Mwen menm, m p ap pran presyon. Ou menm, m swete w pa pran presyon tou. Si w deside gen mennaj, ou deside gen mennaj, pa gen pwoblèm pyès nan sa. Konsa tou, si w deside pa gen mennaj, enben ou deside pa gen mennaj. Pa gen bri non. Wi, bon se ou menm k ap deside pou tèt ou. Pa gen bri. Pa gen cho. Jan nou renmen di a, pa gen cho nan sa. Sosyete a la, l ap met presyon. Ou menm, ou pa dwe pran presyon. Ou dwe fè sa w vle a, sa w santi k ap bon pou ou a. Paske, lè bagay yo sòti mal, menm sosyete sa k t ap met presyon sou ou a, l ap gade w, li p ap ba w anyen. Se sa k fè, ou dwe pran desizyon k ap bon pou ou a. Sa w santi w vle fè a, se li pou w fè. M pa konnen ki laj ou genyen. Si w vle marye, marye. Si w santi w pa vle marye, pa marye. M pa konnen ki laj ou genyen. Si w vle gen mennaj, enben, ou mèt gen mennaj. Si w santi w pa vle gen mennaj, enben, ou pran desizyon w. Ou granmoun, ou fè sa w vle, sa w santi k ap bon pou ou a. Sosyete a la pou met presyon sou ou, men sosyete a pa la pou ba w anyen. Lè w pran yon desizyon epi bagay yo pase mal, yo p ap ba w anyen. Y ap kanpe, y ap gade w. Okontrè, anpil fwa, se ri y ap ri w. Men yo pa konnen se presyon yo t ap met sou ou ki fè w marye. Yo pa konnen se presyon yo t ap met sou ou ki fè w gen mennaj. Oke? Men yo p ap ba w anyen. Y ap met presyon san yo p ap ba ou anyen. Se sa k fè ou menm, pran desizyon w vle a. Desizyon w santi k ap bon pou ou a. Pa pran presyon nan men pyès moun. Ou granmoun, ou achte sa w vle, ou kuit sa w vle lakay ou, ou manje sa w vle, ou pran desizyon w vle. Epitou, m ap tou voye ti mesaj sa a pou sosyete a k ap gade. Aprann respekte chwa yon moun. Lè yon moun pran yon desizyon, aprann respekte l, paske tout moun granmoun, tout moun ka pran desizyon yo vle, desizyon yo santi k ap bon pou yo a. Ou menm, pran desizyon w vle a. Pa pran desizyon ke sosyete a mete devan w lan. Pran desizyon ke w santi ke w vle a. Sa w santi k ap bon pou ou a. Sa k nan avantaj ou a. Epi, ou pa dwe moun pyès eksplikasyon. Paske depi w granmoun, ou pa dwe eksplikasyon. Sèlman, fè sa k bon, pa fè sa k ilegal. Non pa m se Alexandre Diné. M te kontan pase la pou m pataje ti videyo sa ansanm avè nou. Si w poko abòne, pa bliye fè sa. Epi, pa bliye ede m pataje videyo a. N ap wè demen si Dye ve nan yon lòt videyo.